Yon gwo bonjou, bonswa pou tout moun. Sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. Pa bliye ke ou sou chanèl pa w la ki se Konesans se richès. Alò nou kontan pou nou antre lakay ou nan lè sa. E jodi an, nou vle montre w, ou menm ki ta vle achte Bitcoin sou kèlkeswa platfòm ke li ye a voye sou kont MetaMask ou, kòman ou kapab fè sa. E kòm etan done ke nou pral fè l avèk kont Blazo Bitcoin, ou kapab fè l pou kèlkeswa lòt platfòm ke ou menm ou rive itilize. E brèf, nou prale, kisa w ap gen pou fè an premyeman? W ap vini la sou Ethereum oubyen sou ETH, ETH kòm senbòl, ok? W ap rantre sou li. Lè ke ou fin rantre sou li la kounye a la, l ap download, n ap fè yon ti tann, jis nou pral pran adrès Ethereum nan, kounye a la pou n al kopye l, n ap kopye l pou n al kole l nan Blazo Bitcoin nan, kounye a la pou nou kapab rive achte Bitcoin nan voye sou Blazo e voye sou kont MetaMask nou, ok? Paske nou konnen si nou pa genyen li, nou p ap ka voye Bitcoin, e nou p ap ka swap, eskiz mwa. Ok, la n ap wè sa, gen yon ti flèch tèt anba. Sa se pou resevwa. La li menm gen yon ti flèch e tèt anlè la, sa se pou anvwaye, pou voye bay moun. Pliske mwen menm se resevwa m bezwen resevwa, m ap klike la a. Ok, m ap klike la a. M pral resevwa. Ok. L ap mache egzakteman. E li tounen ankò. Ok. Kounye a la, pliske se resevwa m bezwen resevwa kounye a la, kisa m ap fè? Ou wè la make kopi. Men ni m peze, men ni la li kopye. Ok, kounye a la m prale sou Blazo Bitcoin. Ok, la mwen sou Blazo Bitcoin. Yon ti pasyans. Ok, bon, li mande mwen login ankò. Ok. Ok, nou konnen Blazo Bitcoin li gen plizyè coin sou li, ok? Kounye a la, pliske se Ethereum ke m mete, kounye a la, sa ki alonè kounye a la, se Bitcoin nan. Men kounye a la, pliske se ETH ke m bezwen, men Ethereum nan, men ni m ap klike sou Ethereum nan. Lè m fin klike sou Ethereum nan kounye a la, m ap vini nan Kalteyi la. M ap vini la nan Kalteyi la. Epi m seleksyone sou li. Ou wè sa k make a la, anlè a la make ETH. Ok. Kounye a la, nou wè la make Enviar. La make Receber. Ok, m ap mete l sou Receber. Ok, kounye a la, m ap vini la sou link lan, men ni men link lan, sa e compartilhar, si m ap pataje, men mwen p ap pataje l, m ap kopye li pito. Ok, bon, sa se toutfwa ke ou t ap bezwen resevwa sou Blazo Bitcoin. Men, kòm etan done ke se achte, se anvwaye m pral anvwaye kounye a la, m ap tounen sou Enviar. Kounye a la, mwen bezwen voye sou kont MetaMask mwen. Sa m te sot kopye adrès Ethereum MetaMask la, m ap vini la, Endereço de Destino, ok? Mwen peze dwèt mwen la, mwen peze dwèt mwen, nou wè kole a pa parèt, men mwen m gon lòt fason ke m konn fè l sou telefòn pa m nan. Ou menm ke ou kapab jwenn kole a fasil, w ap annik peze dwèt ou la, ok, men ni kole a parèt la, mwen kole l, sa se adrès ke mwen, ou bezwen verifye de premye a avèk de dènye a, ok? M vini la, m ap mete kantite. Pa egzanp, m ka mete 0, 0,0025. Epi, lè m fin fè l, mwen vini la, yo wè la, saldo disponível, 0 0, paske m pa gen ETH. La, baixa, bon, sa pa enpòtan. Ok. Kounye a la, yo di m pou anote ke Blazo Bitcoin li menm, le pli souvan, li gen yon mezi estanda, ok? Dèfwa, ou ka desann li, dèfwa ou ka kite li nòmal, dèfwa ou ka monte l, men anpil fwa, li plis rete estanda. Ok, apre sa la, mwen fè anvwaye. Egzakte, otomatikman m fin anvwaye, Blazo Bitcoin pral voye yon mesaj ban mwen sou email. Kounye a la, m pral konfime l sou email. Egzakteman mwen fini konfime l sou email mwen. Kounye a la, m prale sou MetaMask mwen, kounye a la, m ap jwenn Ethereum nan, li menm li kapab monte sou MetaMask mwen byen alèz. Ok, mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa e a ou menm ki pral gade videyo sa. N ap mande w yon sèvis, pa bliye abòne, like, toujou kite yon kòmantè pou nou, sa ap fè nou anpil plèzi. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.